konnen jodi a la, kote nou twouve nou nan Okap la, nan depatman nou a la? Bon, e kote nou twouve nou la, nou nan zòn Vilaj SOS, nou nan foraj, stasyon foraj F9. Se stasyon sa ki pèmèt e nou pran dlo a, nou pran foraj la, nou pran dlo a pou n ale Bèlè avè l. Se la nou ye la. E nou la ansanm avè w, se paske nou nan tablo de bò la, nan stasyon an menm, pou nou montre w ke kòman sistèm nan mache. Kote ke sistèm nan li menm, se la ki gen tablo de bò la, ki pèmèt nou gen yon ponp ki nan foraj la anviwon 150 mèt de pwofondè. Se ponp sa a ki alimante rezèvwa Bèlè yo pou nou kapab alimante popilasyon an. Sistèm sa a se yon sistèm elektwomekanik, kote ke se pa nenpòt moun ki ka travay sou li, se pa nenpòt moun ki ka fè entèvansyon sou li, sa mande w se espesyalis menm ki kapab fè entèvansyon sou li. Se la nou ye, e nou vin la tou jodi dimanch lan, se jis pou n vini avan ke nou pale, pou nou kòmanse eskize popilasyon kapwaz la. Kisa k pase egzakteman? E pwoblèm ki pase, se paske nou te gentan gen randevou avèk popilasyon an, ke 21 jen sa a, nou ta sipoze fè yon mizanno, kote fè yon mizan sèvis, e kòmanse mete dlo nan liy rezo Kap Ayisyen, e ri 2, ri 12, lèt A, lèt L. Nou te pran randevou ak popilasyon an deja, nou te pran randevou avèk otorite yo, nou te pran randevou avèk tout jounalis kote ke le 21 nou t ap kòmanse fè mizanno sa a. Malerezman, depi 2 semèn, w ap wè ke kote ke nou pa ka voye dlo Belè, w ap wè ke nou te gen beton Belè pou nou te fè, nou pa ka fè l, w ap wè ke nan ri 0 L, nou te gen pou nou kòmanse mete asfalt, asfalt la te mal mete, nou fè leve l pou nou te kòmanse fè l. Men tout sa yo ta pral fèt, sa nou ta pral fè, fòk nou te fè mizanno avan, fòk nou te mete dlo nan rezo a pou te fè sa yo rele tès de presyon, pou nou te wè si pa gen fuit e o nivo zòn sa a pou nou te kapab kòmanse fè beton, pou nou te fè mizanno. Dwòl de koyensidans, pwoblèm ki rive, ke ponp lan pandan 2 semèn nan, ponp lan pa mache. Ponp lan pa mache, fè entèvansyon pou nou wè kisa k ap fèt, men pandansetan, sistèm sa a, gon antrepriz ki gen pwojè a, ki gen travay pou l fè sou sistèm nan. Sistèm nan kanpe, pandansetan, lè nou fè apèl a PDG e konpayi sa a ki sou sistèm nan ki pou vin ba nou bakòp, ki gen kontra pou li, PDG a, pou malerezman, li gen kowonaviris. Kòman rele konpayi sa a? Konpayi sa a rele Stacy. Se yon konpayi ki an Pòtoprens, PDG a gen kowonaviris. E ou konnen pwoblèm kowonaviris la, lè ke PDG a genyen l, se nan biwo a l t ap travay, tout teknisyen oblije an karantèn. Sa vin fè ke pwoblèm yo pa ka rezoud rapid, paske misye di kote de Mirbalè, li nan, li ap pran swen Mirbalè. Sa vle di ke la, se pa fòt li, se pa fòt nou, pwoblèm ki rive a, kote ke nou pa ka fè entèvansyon avèk la li menm. Pwoblèm nan se kote li ye egzakteman? Pwoblèm nan se la li ye. Nan sistèm sa kote m ye tablo de bò la, ki petèt ki an defayans, ki gen yon pyès ki gen dwa sote ladan, ki fè ke dlo pa ka, ponp la pa ka rete mache. 90 minit, chak 90 minit, ponp la kanpe ki pou voye dlo Belè. Dlo a rive Belè, l ap vide nan rezèvwa, men apati de 90 minit, li kanpe. E n ap bezwen anviwon 6 a 8 èdtan pou nou ranpli rezèvwa Belè a. E lè ponp lan kanpe, ou pa ka pouswiv li, ap kontinye mache sou li chak 90 minit, li kanpe fè l mache, lè sa a ou pral deteryore, kraze sistèm nan nèt. Se nan sans sa a, nou oblije te fè apèl a yon lòt konpayi ki espesyalize nan domèn nan Pòtoprens. Se la nou ye, konpayi a vini fè dyagnostik pou nou. E nou ta ka di dyagnostik la fèt vandredi e jedi maten, pandan tout jounen an. Rezilta nou jwenn yè, kote ke se tablo de bò la ki gen pwoblèm. E nou gen pou nou travay malgre ke te gen yon konpayi ki sou sistèm nan deja. Nou oblije jwenn avèk yon lòt konpayi ki espesyalize nan domèn nan. Se avè l n ap negosye kounye a la, n ap negosye e pou nou kapab jwenn posiblite pou nou kapab ranje tablo de bò la, pou nou kapab voye dlo Belè a. Sa vle di, randevou demen an, e ke n te gen avèk popilasyon, avèk otorite yo, avèk tout jounalis, n ap mande yon, n n ap di yo eskize nou, nou p ap ka kenbe randevou demen an, paske sistèm elektwomekanik se yon bagay ki vini ke w pa, nenpòt jou l ka rive, se mekanik, nenpòt jou sa ka rive, jodi a se nan sa nou ye, se nan faz sa a nou ye la a, kote ke demen maten, mizandwa p ap ka respekte pou n kòmanse bay zòn ri 2, ri 12 lèt A lèt L, pou n kapab alimante rezo sa a. Men pandan nou kanpe, èske travay tankou reyabilite espas kote direktè a te kraze yo, yo menm y ap kontinye? Wi, travay sa yo ap kontinye paske gen de zòn nou te gentan fè tès de debi sou yo, w ap wè beton kòmanse fè sou twotwa yo. Men zòn ou wè nou te gentan garanti popilasyon an, zòn Belè, E ri 0 L ke yo te kòmanse mete asfalt, nou te di l pa bon, nou fè leve l. E zòn sitou espesyalman monte Belè, nou te sipoze fè beton an. Konpayi ki pou fè beton an pou nou, se yon konpayi, se yon antrepriz kap Okap, ke nou gentan fè dil avè l deja, tout bagay gentan fèt, antrepriz la gentan fè gen dil li nan men l deja. Men pwoblèm ki rive akoz ke nou pa ka met dlo nan rezo a pou n fè tès pou li, fò n fè tès sou rezo a avan n ba li l, ki fè ke akoz de pwoblèm sa a, Nou pako ka betone e ka fè refeksyon chose yo di kote de Belè. Men kounye a kisa popilasyon an kapab atann? Sa popilasyon atann, e sistèm nan sistèm elektwomekanik li ye, e nou pral travay, nou kòmanse dyagnostik fèt avèk yon lòt antrepriz, antrepriz la gentan ba nou ba nou yon fakti deja, li di nou men kote nou ka rive, men sa pou l fè pou sistèm nan mache. Antrepriz sa mande nou anviwon 15 jou. Anviwon 15 jou l mande nou, nan 15 jou l ka remèt sistèm nan sou pye. Men, kote n ap pale avè w la, e se vandredi yo voye fakti a ba nou, nou an poupale avèk antrepriz la, nou an diskisyon ansanm avè l pou nou ka wè ki posiblite k genyen, ki mwayen ki genyen ke pou nou ta kapab lanse nou avèk antrepriz sa a. E nenpòt ou konnen tou fòk nou ta negosye avèk antrepriz ki te sou tèren an deja tou, malgre ke m di w deja gen kowona nou pako ka avanse sou li, nan sans ke al diskite konn maladi sa a, ou pa ka mete moun nan yon sitiyasyon strès, e pou l tande tout bagay sa yo. Men nou menm, o nivo DINEPA, o nivo OREPA, n ap gade tout sa k ka fèt, e avèk sipò bay, toujou sipò bayè nou yo, ke l te Kòporasyon Espanyòl, ke l te la BID, ke l te USAID, jodi a, e m ap site l fò, e n ap wè ki posiblite k genyen pou n kapab avanse, e avèk antrepriz sa a ki di ke nan 15 jou l ta ka ba nou sistèm nan, nou pral travay de konsè pou n wè ki posiblite k genyen pou n kapab avanse avèk travay yo. Mèsi. Se tiyo sa ki voye dlo a Belè? Wi, tout sa se egzakteman se tiyo sa ki voye dlo a Belè, paske nou te di ke nou nan kafou vilaj SOS la. E se la nou pran dlo a nan kaptaj la, nan foraj la, epi l pase la pou l al Belè. Se nan fè tès dyagnostik, kòm la gon koub, nou panse ke pwoblèm nan ka nan zòn sa a, teknisyen ki te vini yo, nou oblije te fouye la a, pou nou te ka wè, e detache tiyo a, pou wè si pwoblèm nan se pa la l ye. Paske chak lè nou pase ponp lan, li pa pran yon minit, li bay yon, li fè yon bri. Nou sanse ke pwoblèm nan te ka nan zòn sa a, nou fouye, vrèman, e nou wè pwoblèm nan pa la, se lè ke nou fè apèl a lòt antrepriz la, nou vin konnen pwoblèm nan se o nivo e tablo de bò la l ye. Se sa ke nou te vle fè popilasyon an konprann. Dlo ki alimante vil Kap Ayisyen, se pa Belè nou pran dlo a. Se pa nan vil la nou pran dlo a. Nou pran dlo a nan vilaj, bò zòn vilaj SOS, kote de Balan. Pou nou kap, pou nou fon foraj, epi pou nou voye dlo a nan tiyo, pou nou voye l nan rezèvwa Belè. Apre sa pou nou sòti pou nou bay popilasyon an. Sè di ke se pa mens afè, se yon bagay ki kalkile. Se vrèman yon pwojè dans, paske nan vil la pa gen kote ke w ka fè yon foraj. Sou kote de Belè anlè, pa gen yon sous kote ke w ka jwenn yon dlo ki gen ase de debi pou pran l. Ou oblije fè etid. Se jis Belè, se jis Balan. Di kote di Vilaj SOS, nou oblije pran dlo sa a pou n al avè l. Se menm pwoblèm nan tou. Jodi a, nou gen etid ki fèt di kote de Balan la a. Nan yon nonm dane, ka gen pwoblèm Balan. Nou oblije jodi a, nou pral fè yon foraj jis di kote de katye Moren. Yon lòt foraj, fè tès. Foraj tès, nou pral fè 2 tès. Youn nan Kafou Lamò, youn nan dèyè do simetyè katye Moren, vil katye Moren, nan sans ke pou nou kapab wè ki etid ki gen, ki posiblite ki gen pou nou kapab jwenn dlo pou yon nonb dane pou nou alimante vil Okap. Paske balan la a jodi a nou pran dlo a ki la lontan, nou kòmanse etid fèt, pral gen pwoblèm o nivo foraj balan an yo petèt pou 10, 15 an. Nou gentan avanse avèk sitiyasyon sa a, nou gentan ale Kafou Lamò, nou gentan ale dèyè do simetyè katye Moren pou nou al fè tès, al fè foraj tès pou nou wè ki foraj ki ka pèmèt nou, ki kote ki ka pèmèt nou kòmanse gen dlo pou nou kapab kontinye alimante vil Okap. Sa vle di sa katye Moren an li pral la kòm nou bakòp? Kòm bakòp, kòm bakòp paske nou gentan konprann e foraj e balan yo kòmanse gen ti pwoblèm e sab lè y ap bay, kòmanse gen ti pwoblèm dlo a kòmanse diminye, nou oblije ap fè etid wè ki kote nou kapab ale, men etid fèt nou wè se di kote de katye Moren, dèyè do e vil katye Moren, zòn Kafou Lamò nou va fè tès pou nou fè yon seri de foraj tès pou nou kapab wè ki kote nou kapab jwenn dlo pou 10, 15, 20, 30 an pou nou kapab alimante vil Okap paske balan, zòn balan gentan daprè etid ki fèt gen ti pwoblèm ansableman, gen ti pwoblèm debi dlo a kòmanse diminye pou nou kapab ale nan lòt zòn pou nou kapab kontinye alimante vil Kap Ayisyen. Mèsi, direktè.